Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Se yon plezi pou ke n kapab prezante w bèl videyo sa a, kote ke nou pral esplike w istwa yon bèl kantik anpil adoratè, adoratris renmen chante, renmen adore avèk li. E nou pral esplike w nan ki sikonstans moun ki te ekri l la te ye. E kantik ke nou twouve nan 58 Kreyòl Mélodie Joyeux, ki di, Chak moman Sovè mwen mennen, kisa mwen dwe tann ankò? Mwen p ap janm kab doute amou. Pou mwen sa vo plis ke lò, lapè syèl la konsolasyon. Pa lafwa mwen jwenn nan li, e nan tout bagay ki rive, mwen toujou wè Jezi Kri. E nan tout bagay ki rive, mwen toujou wè Jezi Kri. Ok, kantik sa, moun ki te ekri l la rele Fanny Jeanne Crosby, ki se yon Amerikèn. Jeanne Crosby te fèt nan lane 1820, li mouri nan lane 1915. Sèvant Bondye sa a te gen yon pasyon pou l te sèvi Bondye. E sèvant Bondye sa a, li te, aprè l fin fèt, sou 6 semèn li te tonbe avèg. E li te arive marye avèk yon avèg tou. Ok, kounye a m pral antre nan istwa, vrè istwa kantik la. Fanny antanke yon avèg, yon moman k te rive, Fanny te twouve l nan yon sitiyasyon difisil. Kote ke Fanny te nan nesesite 5 dola. Epi kòm abitid, kisa Fanny te fè? Fanny tonbe nan lapriyè. L al kote Bondye pou l di, Bondye mwen nan nesesite, mwen bezwen 5 dola. Fanny pa t gen pèsonn pou l te rele, li pa t gen kote l te kapab ale pou l te kapab jwenn mwayen ke l te bezwen. Pandan ke Fanny tonbe nan lapriyè, nan kèlke minit, Fanny fin lapriyè, epi l tande pòt kay li frape, lè l mande kiyès, moun nan di, ou pa rekonèt mwen, men se yon mwayen m pote ba ou. Li di, ki mwayen? Moun ki te frape a di, se 5 dola mwen pote ba ou. Aa! Fanny pa t rele moun pou l te di m nan tèl nesesite, senpleman l t al kot Bondye. Epi nan kantik la li di, e nan tout bagay ki rive m, mwen toujou wè Jezikri. Tande byen wi. Sa vle di, lè l di w nan tout bagay ki rive la, lè l te nan nesesite 5 dola, lè l kot Bondye, li di m nan nesesite tan kòb. Epi tonbe nan lapriyè. Kisa? Li aji lafwa l. Epi Bondye voye yon moun pote 5 dola bay egzat san l pa t konn moun nan. Dakò? E lè w ale pi lwen nan kantik la, w ap wè kòman Fanny ap eksprime l pou l fè santi kòman li rejwi, kòman l kontan. Konprann? Sa vle di ke li enpòtan pou nou konnen istwa kantik yo. E Fanny sa a ekri plis pase 8000 tèks evanjelik. Dakò? Sa vle di ke m kwè ke Ou menm ki enterese konnen plis, pa mwen de lòt kantik toujou, ou kapab kite sa nan yon kòmantè, e m kwè ke w ap gen pou w benefisye de jou an jou tout tan ke w bezwen. Dakò? Se te adoratè pa w la, salmis pa w la, Charles Jean Eddy. Bondye beni w.